Yon salitasyon espesyal a ou menm ki klike nan videyo sa. Videyo jodi an se biyografi prezidan Jovenel Moïse. E si w renmen videyo sa, deja kite like paw la, abòne e kòmante. Se sèl fason w kapab ede a chanèl sa avanse. Jovenel Moïse né 26 juin 1968 a Trou du Nord. Manman l te rele Lucia Bruno, li se te yon koutiryè. E papa l te rele Etienne Moïse, se te yon mekanisyen e agrikilti. Li fè primè li, Jovenel Moïse fè primè li nan vil natal li. E an 1974, li vin rantre Pòtoprens pou l te kontinye avèk etid segondè li. Li fè etid segondè li Toussaint Louverture. Apre, li t al frekante Faculté des Sciences de l'Éducation de l'Université Quisqueya. E an 1996, li ta pral renmen avèk madanm ni Martine Joseph. Se te kamarad de klas li, yo te arive renmen. Apre yo te anfante 2 pitit, yon fi, yon gason. Fi an te rele Joverlein Jomalie e gason an te rele Jovenel Junior Moïse. E nan menm ane sa a, an 1996, yo ta pral kite Pòtoprens pou yo antre, pou y al abite Pòdepè. E se la a Jovenel Moïse li menm ta pral kòmanse premye biznis li. Premye biznis Jovenel Moïse se te yon auto parts. Jiska mentnan, l ap fonksyone nan Pòdepè. An 1996, li ta pral devlope yon pwojè agrikòl kote li t ap pwodui bannann. Jovenel Moïse te posede 25 kawo de tè pou l te fè bannann. Apre, an 2004, li te vin asosye avèk Dlo Cooligan pou li te fè dlo trete pase nan tout pati peyi Dayiti. An 2008, li patisipe nan kreyasyon de la Compagnie Haïtienne d'Energie. An 1954, li t ap bay anpil, anpil bannann, se lè sa yo te nome l Nèg Bannann nan. Le 7 fevriye 2017, li te eli kòm prezidan de la Repiblik Dayiti. Jovenel Moïse se te 58èm prezidan ki pase Ayiti e le 7 jiyè 2021 yo arive asasine l. Se konsa Jovenel Moïse li menm te pase. Si w renmen videyo sa, pa bliye abòne avèk chanèl sa, like, kòmante, se sèl fason ou kapab ede nou. Mèsi, a la pwochèn.